jodi a egalman pale avèk tout fanatik emisyon a tout manman, papa pitit. Jodi a, apati de sa k pase a, yo menm tou ki gen tristès ki anvayi kè pa yo. M ap salye tout fanmi m, fanmi m, fanmi m ki ann Ayiti, ki an pwovens, men fanmi pèsonèl pa m ki se madanm mwen, Safania Désir, pitit fi m, Neissa Lucania Désir. E m ap salye tout fanmi madanm mwen ki kanpe la ansanm avèk li. Jodi a se yon moman ki trè difisil pou yon moun tankou Louko Désir. Se yon moman ki trè difisil pou prèske pifò nan pèp ayisyen an. Pa gen moun ki gen pitit pou jodi a, pou sa k pase la a, pou l pa touche w. E mwen wè plizyè kòmantè. Se mwen menm Louko Désir ki te bay enfòmasyon sou nan emisyon Maten Deba. E ban m di nou egzakteman sa m te di an. Mwen te bay enfòmasyon sou emisyon Maten Deba, mwen te di ke pitit mwen an, li siside tèt li. Stéphane pa siside tèt li. E m pral montre nou, ok, sou ki baz ke m di ke Stéphane pa siside tèt li. Alò, Louko, anvan nou rive pi devan. Jis yon minit, yon minit. Ok? Stéphane pa siside tèt li. Mwen te di ke Stéphane siside tèt li apati de premye eleman denfòmasyon yo. Ban m di nou kiyès ki Louko Stéphane Désir. Pa gen okenn jan pou pitit Louko Désir pa t ap resevwa yon bòn edikasyon. M poko janm wè timoun konsa mwen menm. E m felisite manman l, Safania, ki fè anpil sakrifis pou l te fè edikasyon 2 timoun sa yo pandan ke mwen menm mwen pa la. M di l mèsi anpil. Stéphane se pa yon timoun k ap soti la pou l rive la san ke l pa di manman l. Stéphane p ap deplase kite lakay li pou l al ale, pou l al achte menm yon sirèt, menm yon McDonald's sou katye a, pou l pa di manman l ke l deplase. Stéphane konn soti avèk zanmi l. Manman l konn di l ou gen nevè diswa pou w antre. Lè nevè a rive, li pran nan anbyans. Li wè ke fòk li ta gen yon inèdtan anplis. Se mwen l rele. Li rele papa l pou papa l rele manman l pou m bay manman an presyon. Pou m di manman an se yon jènjan w genyen. Bay Stéphane inèdtan anplis pou mwen. Epi manman an rele l pou di l, wi, papa m, papa w sot rele m, ou mèt rantre a dizè. Men sa k Stéphane nan. M pa t gen yon timoun depresif. Stéphane se tankou Louko Désir. Se sa fè ke li rele Louko Désir. M pa t gen yon timoun depresif. Sa gen 2 semèn, m sot peye vakans pou yo. Yo soti Los Angeles. 2 semèn yo sot fè vakans Los Angeles. Stéphane, tankou tout fanmi m, renmen lavi. Menm jan avèk Neisha. Neisha se yon timoun k ap chante legliz. Se yon sipèsta. Li renmen lavi menm jan papa l. Nou genlè pa konn sa, nou genlè pa konn sa k rele Stéphane nan. Stéphane se li menm ki mèt kay la. Mwen di misye, listen boy, you are the man of the house. E misye pran responsabilite l. C'est un enfant responsable. Manman jodi a pa konn ki medikaman pou l pran. Paske lè manman al lopital, lè manman al wè medsen, yo bay manman yon preskripsyon. Ok, se Stéphane k al achte medikaman yo nan famasi. Apre sa, l mete yo nan plakèt deli. Lendi, men ki konprime pou l pran. Madi, ki konprime. Mèkredi, ki konprime. Epi chak maten, l pote konprime yo pou manman nan lendi, madi. Jodi a, manman pa konn ki konprime pou l pran ni lendi, ni madi, ni mèkredi. Se sa, Stéphane. Lè gen pwoblèm nan koup la, Stéphane ap rele m nan telefòn. Lè Stéphane konn remake ke manman l ap kriye, li di, What's wrong, mom? What happened, mom? Epi manman l di l, Your daddy. Epi l rele m nan telefòn pou l di m, Daddy, what happened with mom? Epi m esplike l, li di m, no, no daddy, no daddy, no daddy, you wrong. No daddy, you wrong. Pa gen anyen nou pa di pitit nou. Pa gen anyen nou pa di pitit nou. Pa gen anyen nou pa diskite ak pitit nou. Ok? Jodi a, Stéphane pa suiside tèt li. Il y a autre chose. Il y a autre chose. E m pral di nou, m pral montre nou kote ke lòt bagay, il y a autre chose. Jeudi soir, men telefòn mwen la, jeudi soir. Li te 7 è ou 7 è, 8 è. Mwen nan telefòn avèk Stéphane. Stéphane ap gradye. Ta sipoze gradye le 28 jen nan Nova University kòm enjenyè mekanik. Semèn sa se finals, se egzamen final. Stéphane fè 2 semèn, 3 semèn fokis sou etid li. Paske li konnen sakrifis ke papa l fè pou peye inivèsite pou li. E m t ap pale avè l, li di m, Daddy, I'm proud of you and I will be proud, ok, pou m pote lisans lan ba ou, pou m pote master a ba ou. Men timoun jodi a m tande ki swiside tèt li. Pa gen depresyon lakay pitit pa m, nan fanmi pa m. Pa gen bagay konsa. Sa vle di te gen yon bòn familyazasyon antre ou menm avèk pitit ou? Se ma famille. Toujou genyen l. E telefòn mwen la. Toujou genyen l. E tout peyi a konnen ke m renmen fanmi m. Tout peyi a konnen ke m renmen madanm mwen. Tout peyi a konnen ke m renmen pitit mwen. Se tout tan m ap di l nan emisyon Maten Deba. E edikasyon ke m bay pitit pa m nan se edikasyon a layisyèn. E Stéphane se yonn nan timoun ki resevwa yonn nan meyè edikasyon ke yon fanmi kapab bay yon timoun. Jodi a la, m pa gen timoun ki te depresif. Dosye depresif la, retire bagay sa a. Pa gen bagay sa pyès. Alò, Louko, lè w te aprann nouvèl sa a kote pitit ou li menm, yon tren pase sou li, menm kò a ou pa t ap ka jwenn pou fè antèman, kòman ou te santi w pa rapò avèk nouvèl sa a? Poko gen bagay konsa. M poko menm ka pale konsa. Jedi swa, li te 8 è, m ap pale avèk Stéphane nan telefòn. Oke? Nou te gen limit lendi pou nou peye. Tande, madanm, mesye. Nou te gen limit lendi 2 me an pou nou peye 5000 dola, 5000 dola ameriken a Nova University pou gradyasyon an. Tande byen, madanm, mesye. Gradyasyon an gen plizyè package. Gon package ki 1000 dola, gon lòt package ki 2000 dola, gon lòt package ki 3000 dola. Stéphane di m, look, misye di m, misye di m, my man, se konsa misye rele m, my man, what you gonna do? Di misye, you deserve the all package. Mwen di misye, ou merite tout package la. And I will pay it, I will make it. E jedi swa nan telefòn misye, e se sa m t ap di misye. Li di m, Daddy, what about the money? Di misye, the money is ready. Ok? Li di m sure, m di Stéphane, the money is ready. Talk to your mom. E si w al pale a manman l, si w al pale a manman l, l ap di w efektivman m annik fin pale avè l, e men mesaj la sou telefòn mwen. Menm kote a Stéphane al pale avèk manman l. Manman l di, everything is okay, I just spoke to your daddy, everything is okay, the money is ready. Epi misye cool. Misye bo manman l 5 fwa. Epi manman l fè yon ti kouche. Epi vè 9 è, 10 è di swa, manman an pran tan. Safania pran tan. Lè l leve, epi l wè ke Stéphane pa nan chanm li. Janm kite lakay mwen, lakay Stafania, san ke li pa di l kote l ale. Manman twouve sa bizar, li rele l nan telefòn vè 10 è di swa, li rele l nan telefòn, li pa janm jwenn repons. 11 è Safania ap rele pa gen repons, minwi pa gen repons, 1 è, 2 è di maten pa gen repons. Jiskaske a 4 è di maten Stafania kòmanse ap rele lapolis, l ap rele nan prizon, l ap rele komisarya, se lè sa lapolis rele l pou di l ke Gon machin ki pake nan zòn ray tren ki matrikile tèl nimewo, èske sa se machin pitit ou a? Se lè sa Stafania rele anmwe, wi se machin pitit mwen an Stéphane. Kounye a pitit fi m nan deplase, l al sur les lieux, ok, epi lè l rive efektivman li wè ke se machin Stéphane. Tande byen wi madam mesye, tande byen! Jiske la pa gen pwoblèm. Lapolis di yo gen siyal telefòn nan on kote. Pa gen pwoblèm. M pale a pitit fi m. M di l, What about the phone? Li di m, Daddy, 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 calm down, calm down, calm down. Ok? Yo jwenn moso kò, moso kò moun ke tren an dechikete. Bout men agoch, adwat. Pitit fi m nan di m, Daddy, calm down. Men machin pitit gason m nan, li devan ray tren an. Epi, m di, What about the phone? Pitit fi m nan di m ke lapolis di yo y ap chèche telefòn nan e ke yo gen siyal telefòn nan. Pa gen pwoblèm. M an kontak a manman an k ap rele anmwe, mwen la m ap ret tann. Kèlke minit aprè, kèlke tan aprè, petèt yon inèdtan aprè, lapolis vin konfime ke yo jwenn telefòn nan anndan machin nan. Tande byen, madam, mesye. Telefòn nan anndan machin nan. Oke. Telefòn anndan machin nan, kounye a yo ouvè telefòn. Lapolis di yo jwenn yon mesaj ki lòk on kote anndan telefòn nan. Tande byen, madam, mesye. Madam, mesye, on timoun, on moun k ap al tchwe tèt li. Paske li fristre nan kay la, paske li gen pwoblèm ak manman l, paske li gen pwoblèm avèk papa l, paske li gen tout kalite pwoblèm, l ap ekri mesaj la, l ap di tout sa l santi yo, li voye yo bay manman l, ou li voye yo bay papa l. Se pa yon mesaj lòk anndan yon telefòn pou l te kite l. Se pa sa, sa se yonn. Dezyèm bagay. Bon, yon mesaj ki lòk anndan yon telefòn, epi aksidan nik fin fèt, tousuit, tousuit aprè, petèt 30 minit aprè, ou gentan delòk mesaj la. Epi tousuit aprè, mesaj la gentan delòk. Kòman mesaj la fè gentan delòk? Donk, si w pran telefòn nan kòm lapolis, ou pral ouvè telefòn nan, ou pral travay telefòn nan, ou pral chèche, sa ka pran yon jou, sa ka pran 2 jou. Aprè 2 jou, ou te ka di m ke nan fouye telefòn nan, ou jwenn yon kote, gen yon mesaj ki te lòk ki di, nenpòt ki moun ki jwenn mesaj sa, di manman m padon, kontakte manman m, men nimewo telefòn manman m, men adrès manman m. E ki pa mansyone papa l. Ò, Stéphane renmen papa l anpil. Sa di se sa mesaj la revele. Wi, se sa mesaj la di. E ke nenpòt ki moun ki jwenn mesaj sa a, di manman m mande l padon, di manman m ke m renmen l anpil, men nimewo telefòn manman m, men adrès manman m. Stéphane pitit pa m nan, li t ap kite mesaj pou papa l tou. Epi, ekoute madam, mesye, non, nou klè sou sa, Stéphane pa swiside tèt li. Il y a quelque chose. Sa se de. Twazyèm bagay, madam, mesye. Gon jounal, jounal ameriken yo gentan pale de bagay la, ok. Yo di ke misye mouri depi 11 è, selon jounal yo. A 11 è di swa, wi, tande. Madam, mesye, tande, a 8 è, A 8 è di swa, mwen nan telefòn ak pitit mwen. A 9 è, pale a manman l. Li ka pwobableman kite lakay mwen vè 9 è edmi, 10 è konsa. Selon jounal ameriken an, yo di ke misye mouri depi 11 è. Pa gen pwoblèm. Madam, mesye, mete, men mesaj la la. Dènye fwa sou telefòn Stéphane ke li monte sou WhatsApp, li te 5 è 33 minit di maten. A 5 è 33 ke li monte sou WhatsApp la, nan men kiyès telefòn sa te ye? Konprann byen wi, madam, mesye. Konprann byen. Selon jounal la, yo di ke misye mouri a 11 è di swa. Pa gen pwoblèm. Mwen pale a misye a 8 è di swa. Li pale a manman l a 9 è. Li kite kay la pwobableman a 9 è edmi, 10 è. Nan demen maten, dènye fwa misye monte sou WhatsApp, oke, sou telefòn pa l la, li te 5 è 33 minit di maten. Mentnan ke lapolis al chèche konnen nan men kiyès telefòn nan te ye de 11 è di swa li mouri a a 5 è di maten. Koute madam, mesye, gen istwa, nou konn sa deja. Dayè, se pa mwen ki pral di nou, nou wè l deja. L'histoire de Douglas. Ok? Stéphane te la, le 14 février 2018. E le 15 février, ok, nan emisyon Maten Deba, m te releye enfòmasyon an. Mwen te di ke pitit mwen an, li manke mouri. Ok? Paske genyen yon fiziyad ki fèt nan lekòl li, se de justesse ki fè ke l pa t mouri. E l te pami sivivan yo. Ok? E les informations sont là. Ke yo di klèman sa bagay la ye. Pitit pa m nan, li pa depresif. Lakay mwen, pitit pa m nan pa depresif. Ok? Paske lakay mwen, yo gen edikasyon ke m bay pitit mwen, nou gen relasyon de famiy. Pa gen anyen ke pitit mwen pa konnen de mwen. Pa gen anyen ke pitit mwen pa konnen de madanm mwen, Stafania. Pa gen anyen ke nou pa di pitit pa nou. Pa gen anyen ke nou pa negosye avèk yo. Pa gen anyen ke nou pa di yo. Pa gen blag ke nou pa ba yo. Ok? Pa gen satisfaksyon ke nou pa fè yo. Pa gen anyen yo vle pou nou pa ba yo. Pa gen anyen yo vle pou nou pa ba yo. Pa gen yo pa ka pale avè nou. Pa gen anyen yo pa ka pale avè nou. Ok? Alò nan sans sa, lapolis amerikèn, èske yo deja gen yon ankèt ki ouvri? Bon, ekoute, mwen menm m ap tann rapò ankèt FBI la avèk lapolis federal. Y ap remèt rapò a vandredi pwochen. Ok? E m espere, m espere gon tès DNA k ap fèt. Ok? M espere ke tès DNA sa e pa tès DNA pitit pa m nan. Ok? Men kesyon kòm di ke Stéphane suiside tèt li a pa gen bagay konsa pyès. Ke lapolis pran responsablite l, ke FBI pran responsablite l an se sans. Alò selon ou menm, kòman ou kalifye sitiyasyon sa k ap pase lan fanmi w la? Bon, ekoute, c'est un drame. Jiska prezan mwen, m poko gen pitit ki mouri non. Non, m klè sou sa wi. Jiska prezan, m poko konn, m poko gen pitit ki mouri. M gon timoun ki pòte disparu pou mwen menm jiska prezan. Paske koute, moun yo wè ki kraze anba tren an, pa gen ki di se Stéphane. Dayè, Neissa sèl, bout men agoch, bout men adwat. Lapolis pa kite yo rive sou men an pou yo gade èske se men Stéphane ou pa. Donk, sa vle di ke fanmi an poko konnen si se Stéphane. Mwen menm, Louko Désir, m poko ka di ke se Stéphane. Paske gen tès DNA k ap fèt. Ok? Donk tès DNA a, se li ki pral di si se misye ou pa. Men mwen menm, m ap di ke FBI ke pran responsablite l, ke lapolis federal pran responsablite l. Mwen menm, Louko Désir, pitit pa m nan pa swiside tèt li.